Lover. Se pa poul ou konnen an non. M deja pa nan sanm la. Sa m fè ankò mesye? Sal wi, papye machin, lisans. Registration and papers. Do it fast, sir. Thank you very much. Wè bakòp gentan la wi, pa fè erè wi, tande. Lisans sa genlè respire. Mwen ka tann papye a chèf la. M pa pale avè w non frè a. Non, silans la. Yon fèy machwè. Nan foto sa m wè w te pi gra. Sa se mwen chèf la. M pa di w se pa ou non, m di w ou te pi gra nan foto sa. A wi, ou konnen. M konnen. Alò, just pou afè pi gra sa, sa vle di sa fake. Oh, chèf la di. This is not the fèy machwè. Gen bagay sal ladann tou. Ey, pa di m jan m fè travay mwen. Chèf la se mwen menm li ye wi. M pa di w se pa ou menm, m di w la ou te pi gra. That's mean, that's mean, ou pati pou 1. Ou dakò avè m ke fèy machwè w te pi gra nan foto sa, pa vre? Bon, li stil mwen menm chèf la. Bon, kisa sa gen arevwa la chèf la? Yo, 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 m pa pale ak ou. Kenbe sa mwen ou menm la. Talè w ap ban mwen yo. Talè, vin ba l. Bon, silans bro, silans. Ou konnen kòman. Kisa w ap bwè la dayè? Mind your business. Kisa w ap bwè la? Chèf la, m pap kondi. Tann, mind your business, sa se yon tafya? Ou pa oblije mande m sa m ap bwè la. Bon, moun pa fèt pou bwè mind your business leswa, tande. Non, men m pap kondwi. Bon, bon, eske. Men m pap kondwi. Fò, e, ouvè pòt la. Men m pap kondwi, chèf la. Vwala. Poukisa tout bagay sa yo la? Ale, ale, fò, fò, vin, vin, vin. Non, men m pap kondwi. Vini, vini, m pa bezwen konn sa w di a. Non. Bon, m arete w paske m vle arete w. Ok? Ou konn sa se abi chèf la. Fò vire non. Toujou, toujou, toujou gon mòd n ap ba moun, n ap ba moun pye sou nou, tan pou nou janti, nou toujou ap chache. That's not right. That's not right. Mesye, sa polis la gen ansanm avè nou? Kisa nou fè polis la menm pou l ap fè maltrete nou konsa mesye? Gade yon polis, oh. Eleman sa se yon eleman endezirab. Nan mache avèk misye se yon pwoblèm. Reban m papye yo. Ok. Ki kote w soti la ou menm? Chèf la, m soti lakay mwen chèf la, mwen just pral nan ti Pòli la. Ok, nan ki Pòli ou prale la? Li pa lwen la non, sa fè nou yon ti jan an reta, fè n ap annik yon ti jan kouri rapid pou n ka gentan retounen a minwi. Ok, èske volan sa e pou machin nan ye? Wi chèf la. M konn wè volan lòt machin yo pi won. Chèf la, wi se volan machin nan. Se pa kèk volan, e pa kèk volan ou vòlò pou vin mete nan plas sa? Non chèf la, m pa fè sa. Ki VIN number machin sa? Mezanmi, chèf la, VIN number a nan tout enfòmasyon machin nan. An, ou gon machin ou pa konn VIN number a? Li nan, li ban m papye rejistrasyon an, m ap annik moutre w l chèf la. Men fò w ka konnen l. Ebyen ok, next time. Konbyen silend machin ou an ye? 8 silend chèf la. Kote abrakab machin nan ye? Chèf la, li la. Fò m gade pou m wè si w pa sou. Non, m pa sou chèf la, m pa sou. Èske volan machin nan te adwat anvan l vin agoch? Non, li nòmal, li nòmal, li kanpe nòmal chèf la. Èske Sen Lwi di Nò se nan sid li ye? Non, li nan gran nò, patikilyèman nòdwès. Talè. Gade, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, w ap agase m. W ap agase m wi. W ap agase m wi. M p ap di w anyen. Èske Sen Lwi di Nò gen anpil reken? Wi, gen anpil reken. Gen anpil femèl reken? Wi. Yo rele yo rekèn, pa vre? Bon, gen maskilen, gen feminen, chèf la. Ou gen madanm? Wi, m gen madanm. Se kouri m ap bat m kouri pou m retounen paske li di m a minwi pou m retounen lakay la. A minwi pou retounen lakay ou? Wi, chèf la. Enben, m ap ba w yon chans. Mèsi. Rantre lakay ou jis a 3 zè di maten. Madanm mwen ka fache avè m. M pa bezwen konn ke se madanm nan. Jodi a m di w pa rantre bonè. Ok, chèf la. Ok? Ok, chèf la. Mèt ay nan klèb ouvè kò w. Ok, chèf la. San danje. Si w rantre avan lè ou gen pwoblèm. Ou tande? Chèf la. Ok, bon. M dakò, men madanm mwen ap ban m pwoblèm. M pa bezwen konnen. Rantre a 3 zè di maten jodi a, tande. Men. 3 zè di maten, ok, mèsi chèf la. Ok, mèsi chèf la. Alright, poze. Mèsi. Anpi m pa bon. Ok, respè. Mèsi bokou. Ouvè lekò nan lari a. M apresye sa, mèsi bokou. Jèn jan w ye. Yeah, mèsi. Pa fatige w. Ok, mèsi bokou. Don't be shy. Don't be shy. Mèsi bokou, chèf la. Alright. Dakò. Yeah, ou gon bèl jakèt, wi, sa w wè. Yeah, yeah. Pa gen nan pòch ou, pa gen anyen? Non, pa gen anyen. Enben, ok, pa gen danje. Al degaje w, tande. Ok, mèsi bokou. Jèn gason ye, sa w wè. Enjoy. Mèsi. Anpi m pa bon. Mèsi. Talè, kote nèg ki te dèyè machin nan? Hey, kanpe! Tonton Bicha s on polisye. Yon ti granmoun ki cho anpil. Depi lepè sa a wè on fi ap pase, gade non, fò l gade si l te kapab poze zèpon l sou do pye l. Li renmen jenn fanm. Polisye ak bèl inifòm. Anpil fi tonbe pou li. Ann nou gade, ann nou founi je gade pou nou wè kòman istwa sa a pral dewoule. Sonje m di nou, s on ti granmoun ki renmen fi anpil e li gen may. Tonton Bicha sa a, m p ap pale anpil jodi a. Ann nou swiv ansanm. Founi je gade. Yeah, good job, right? Oh, good job se rèj baby. Gade, jodi a ou fè good job plis dollar job. Yeah, baby. Oh, baby, paske m konseye de venn spaghetti e ki bay pwoblèm. Sitou jodi a m te bay vagabon kontravansyon. Oh, yeah? Nan lari a, vagabon ki t ay nan klèb avèk fanm. Wi, sans inik. Wrong way. Oh, baby. Ya, w pran ti kè, wi. Nan ti kè w. Oh, yeah, baby. Today is my day. Again. Ale twò lwen, w ap tiye m, baby. You gonna touye me. Oh, that's why I love you, baby. I love you. Oh, wow. Ya, jodi a m te jwenn yon malafaka. M ba misye yon kontravansyon. Li ta ke kenpòt 12 fanm nan machin li. Kèk moun ou konnen, wi. Oh, yeah! Wi, yeah, bon, baby. Ooh, you make me feel good, you know what I'm saying, baby? Yeah. Cash money. Oh yeah, baby. Wi, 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 wi. Zòn sansib, cheri, zòn sans inik la, ou rive ladan. Wi, zòn matènite a. Wi. This is the zone dangereux. Dangerous zone. Don't go too far. Go close. Don't go far. Oh! Sa m wè la? Ki derespektan sa? Who's this? Rete. Cheri! Oh, Jezi, Jezi, pou jan mwen ou ka fè travay sa? Oh, mesye! Sa pase la? Oh, Jezi. M pa konn sa k pase la. Li gon pwoblèm mantal li menm nan. Ou peye kay isi a? Cheri! Vin distab moun la. Sa gen la cheri? Oh. Men se polis la ki rete m la, ou menm ki rete m nan lari a. Oh. Ou menm ki fè m antre a 3 zè di maten lakay mwen. Ou menm m ap bezwen wè a wi. Oh, Jezi, polis la fè m fè tèlman tenten mesye, poutan se lakay mwen l ap vini. Talè, mwen w di w abitye wè a? Ki kote? Se pa polis la ki vwazen m nan wi. Oh Jezi. Oh, mesye, mesye, mesye. Kounye a w wè se mwen ki vwazen w, bòs. Ou wè sa nan ta. Mwen son Marie Joseph. Oh, mesye. Rele lapolis. Oh, cheri, m te soti m vin a minwi, ou fè m vin a 3 zè di maten, kounye a ou ka fè m sa la. Ban m di w yon bagay. Ha, e mennaj mwen. Ou gon mwa depi w antre nan vi l. Èske w te konnen vi pase l? Ou konn ki mennaj ke l genyen? Ap vin ouvè lekòl la. Cheri, ou fè m travay sa? Cheri, ban m di w yon bagay. M sot wè kanmarad sa avèk kenpòt 12 fanm nan machin. Mwen menm, m pa janm twonpe mennaj mwen non. Mwen menm, m pa janm twonpe mennaj. mennaj mwen, m tèlman renmen mennaj mwen twonpe m, m pa janm fè sa non. Nou 2 zan ki nan machin nan wi. Sa w di a e vre? Jamè! Cheri, m pa janm twonpe w non, m pa janm twonpe w non cheri. Okontrè menm, li di m konsa li bezwen plis kapòt, paske 12 fanm yo, li bezwen bagay. Okontrè la, se e mwen m ay achte kapòt, m bay plis kapòt mete sou kapòt li gen deja. Kisa? Si w fouye misye w ap jwenn kapòt sou li. Mwen menm? Wi. Jamè, jamè! E si w pa wè kapòt yo sou li, ou mèt konnen li fin sèvi ak tout. Ay nan pòch devan pou di si m pa t wè kapòt. Cheri, m pa janm twonpe w non. Jamè, m pa gon grenn fanm nan machin nan, sèl nou 2 kòm gason, Jak ki nan machin nan avè m wi. Ah, Sa w di an? Non, jamè cheri. Enben, depi w wè l di w sa, kòm se yo 2 gason, li genlè nan masibòm. Madanm, ou konnen Jak, jamè, pou mizè l fè m pase li arete Jak, mwen menm. Cheri, tcheke pou wè si w pa jwenn kapòt. Sa w di a e sa, bon, Non, jamè cheri, m pa janm twonpe w. Ou si? Monte pi wo, cheri. Ay nan fè mòt anlè. Si m jwenn li, sa m fè w? Ou mèt chèche. Ou mèt bat mwen, fè sa w vle. Vye, vye. Jamè. Memwa w kout. Jamè. La, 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 wi, wi. M santi yon bagay la. Sa sa yo la? Oh! Sa sa yo ye? Sa sa yo ye? Se pa ou mwen non. A pa li. Oh ya? Non, men li mennen nan pòch mwen, m pa janm twonpe w non cheri. W ap pran pawòl li, m pa janm twonpe l non. Oh. E, ban m di w yon bagay. You are in trouble dayè. Gon nèg m arete ki sot kase yon labank. Hein, mete l chita dèyè machin ou, ou fè l sove dèyè machin ou. Oh! Ou tande wi? Oh! Bon, ou konn sa w ap fè kounya la? W ap bay nèg la oubyen w sou arestasyon. Vwazin li, pou se ou k ap fè nou travay sa mezanmi. Ou te janm, Pou tèt madanm mwen. Ou te janm gen fanm? Ou konn konbyen kay isi a peye? Ou pran m pou ansyen mennaj, sa vle di ou sèl ki nouvo mennaj. Hein? W ap wè kenpòt 12 fanm nan machin? Oh! Mwen menm jamè! M pa janm gen fanm nan machin mwen. Bon, fon ti eskize la paske nou gen pawòl prive nou, nou pral pale. Nou sot pale pawòl taksi, kounye a n pral pale pawòl prive andedan chanm. Cheri, ou konnen cheri, cheri pou sa w fè m cheri, pou jan m renmen w cheri, m pa janm twonpe w non cheri, se pa mwen non. E sa yo? Ou pa janm twonpe, ou sot twonpe ak 12 fanm, hein? Gade non. Chak pou youn. Mezanmi. Na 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 na. Cheri, se pou jan m damou. Ok. E, bay kòb, m jwenn dezyèm nèg la pou afè vòlè a. M pa janm twonpe w, m pa janm twonpe w non cheri, m pa janm twonpe w non. Non, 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 non. Ok, fon ti eskize non, paske ou fè twòp grimas la. Wè, non, cheri, ou vle m ale vre? Ok. Ou vle m ale vre cheri? Ok, bye bye cheri. Bye bye. Oh, yo di w bye bye, w ap, oh. Black, black. Ann ale cheri, ann ale dan, ann ale dan. Ou wè twòp vagabon nan zòn nan. Tout bagay yo vire tèt anba wi frè m. Ah, pa gen fèt ankò. Gad misye yo fin ale, nou pa gen kòb atè ankò. Ou konprann? Bon menm fanm ou pa jwenn atè. Wi men, m pa konprann anyen non men. Tout vye grenn yo fin marye. Sa va moun kay ka fè ti bebe. Alo? Wi. Tcheley. Kisa? Sa vle di. Enben ok. Kapèdi mouri. Yo! Manti monchè, piga m Kapèdi mouri. Men wè wè men wè. Men nou pa ka ret la non. Woy, woy, Kapèdi ale Jezi. Kapèdi pa t genyen non mezanmi, Kapèdi pa t genyen non ti chita la. Shit, Tcheley! Kapèdi mouri tout bon wi menn. Bon. Avan tou baz, wè la, wè kote w ye a la baz, e ou l ye. Kapèdi, ban m di w sa frè m, ou konnen nou nan zòn nan la baz, nou pa stil de nèg ki konn egri moun. Konprann? Yo toujou di sa nan lavi, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. So, ou travay menn, ou se yon nèg ki te toujou al lekòl baz. Ou travay pou kote w ye a, e Kapèdi, pa gen moun la k pale gou, fache pou plas. Ou Kapèdi nan plas li tou. Yeah, Kapèdi ou nan plas ou la baz. Ou travay pou kote, ou travay pou kote w ye a la frè m. Ou konprann? Ou travay, ou goumen, ou milite. Tout moun konnen w nan zòn nan Kabèz kòm yon konbatan. Ou konprann? Si w ka la, se paske w travay. Se paske w travay ki fè w la Kabèz. Ou konprann? Pa nèg ki pral egri w, ki pral bezwen pran plas ou la. Mwen m pa bezwen plas ou Kabèz. Ou konprann? Nou pa bezwen plas ou. Kabèz, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, Kabèz. Antouka papa, jere men a ou kote w ye a, pran swen tèt ou epi. Yeah, Kabèz, an bèt wi. Yo Jeff! Kote w? Sa k pase? Jan w frekan, depi y ap pale de fidèl, tout tèt zòtèy ou, tout dwèt ou anlè. Sa k pase? Sa k gen? On baz m sot la, m wè madanm ou frè m. Kòman ou wè madanm mwen nan baz sa? Kot ti Manno a? Sa k pase? Madanm mwen konn bwè kleren l nan baz la, kòman sa? Kot ti Manno a l ye frè m? Toto ou serye? Toto e pa tenten w ap pale? Vin ouvri, vin ouvri, ou pa bezwen wont vin ouvri, vin ouvri. Jeff, sa w vin chèche la? Sa m gen deyò a? E pa ou menm, ou menm. Sa k gen la? Sa k ap fèt la mesye? Sa w vin fè la? Wè e kounya m pral bif ou. Wè e kounya m, wè sa w te fè a pa t anyen non, men se kounya m pral bif ou. Pou sa w fè a la m pral bif ou. Kisa w vin chèche la? Wè se kounya, m potko gen kont avè w non, se kounya m pral bif, se kounya nou nan pwoblèm. An sa vle di, ou pa tèks. Yo, yo, sa k gen nan kay mwen an la? An Olivier la tou, ou pa gen respè pou moun non. An ou ta ekri m ou ta di m avè ti mesye Martelly yo sòti, m pa ta vin deranje mesye yo la. Ou e kounya m pral vin. Ou potko fè m anyen non. E kounya m gen avè w. E kounya m gen avè w. Ou te dwe ekri m pou di m, Jeff m ap vini, m ap sòti avè ti mesye Martelly yo. Ou fè m kite lakay mwen vin deranje nèg yo la. Mesye sorry, sorry. M ap bif ou. Wi, mesye, e pa pou anyen non. M ap bif ou paske ou pa respekte moun. Pitit Michel Martelly ou pa ekri m ou pa di m w ap sòti avè w fè m vin deranje yo la, m ap bif ou. Sa. M ap bif ou. Ou pa respekte m. Mwen pa gen okenn pwoblèm avè Leta dominiken. Epi, madanm, ou konn sa k pase? Sa w genyen, mesye? Nou, tande byen. Ni e mwen menm avè w ki redi, ki gen bèl kay sa. M respekte sa. Paske w gen kòb ou la tou. Oke? Anlè pou ou, anba pou mwen. Ou fè sa w vle anlè a, ou fè sa w vle. Kay ou pou nou pa bezwen al nan peyi, tande, nou pa bezwen al nan peye avoka, ni jij fè moun manje kòb nou pou konnen. Nou pa al nan peye papye divòs. Ok? Sa vle di m konnen si se Ayiti ou te ye la, m te fout on kout batri m fè w dou. Sa kout batri a? M pa bezwen konnen, m te met kaka chat mawon nan tout kwen kay la, m fè w bay kay la byen dou. Ah bon? Pa gen pwoblèm. Epi anlè, kòmanse pran anlè a. Ebyen dja, sa vye, pa gen pwoblèm. Wi. Pa gen pwoblèm. Wi. E foli fanm blanch mwen te gen. Wi. E sa k pou ta rive m. Ey pase ti bo kote w pase w? E bon mennen nèg lakay la wi. E bon mennen nèg lakay la wi. Kounya mwen mennen nèg lakay mwen an. Ou kwè m te kite avè w? Mwen ki kenben pòlta w kite avè m, kenben pòlta. Kenben pòlta. M kite avè w. Wi ou kite avè m ou pa ka mennen nèg lakay mwen. Se pase m ap pase pou m monte anlè a. Kote pou m pase ankò? Pou moute anlè a kibò? M pa di w anlè pou anba mwen. Si w bezwen mennen nèg la w ap pouse zèl nan do pou moute. Ou pa ka pase. Non anlè m te di w ki pou anba mwen. Ou pa ka mennen nèg anba. Ou ap pouse zèl nan do moute anlè a nèg ou a. E mano afuera. Afuera. Chak foto manzè lage sou Instagram, premye moun pou ki like yo e mwen menm. M ap di l beautiful, m ap di l li nice. Lè m DM, lè m text li pa janm fè m repons l ap fè stil sou mwen. M bezwen w fè yon bagay mwen parèt m parèt pou manzè ouvri pye l ban mwen pou tout bagay fèt. Ou bèl ti gason ou pa ka soufri nan eta sa. Non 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 non. M ap jere w. Pran kou. Pran kou. M ap ba w sa rapid rapid. Ay sa move sa move. Yeah yeah. W ap soufle la 3 fwa. Paske travay m pral fè pou ou a se nan vwa w l ap soti. Nan vwa m? Wi, m pap ba w travay a mouchwa bagay sa paske lwa m yo santi bon. Lwa eklere yo ye. M wè sa. Ok. Kouman w pral soufle? Ha! M gon presantiman sa ap mache. Sa w santi? M santi yon lòt bagay. M santi m dimilò. Wè, kou w rive sou fanm lan. W ap annik manyen cheve fi epi w ap di cheri w bèl. Epi sa w tande a? Baton! L ap ouvè pye l ba ou wè, konsa. Nenpòt fanm. Nenpòt fanm li ye a. Ou kwè nan sa w di m nan? Mwen menm manbo ki di w sa wi. Ou pa kwè nan mwen? Non, m kwè nan ou, m kwè nan ou. Ebyen se paske ou vin. Cheri ou bèl. Woy! Ay! Mwen se ka di mari m wi. M renmen sa wi cheri. Wouch. Se depi jodi a ou mari m. Anmwey! M gen mennaj! Pa fè bri pou sa cheri. Non fò moun konnen, fò moun konnen wi. Oh, kòman fò moun konnen an? Oh, oh. M gen mennaj wi, fò moun konnen wi. Ou pa ka tann lè n ap marye pou moun konnen? Non, oh. Anmwey! M gen dam, m gen dam! Baby, ou pa bezwen di tout sa yo. Cheri, m ap di w grenn bagay. M renmen pye m wi. Pou yo tou. Ou pa renmen m. Mwen, woy! Parenn! Djelere. Lèti. Gad on derespektan mesye. Sa gen la? Sa gen la? Mò chofe. Oh. Djele, fanm mwen pa fanm pa m li ye. Ou pa. Ou menm, ou menm ki fè sa, ou tèlman toujou sou sa gwo midi a, men otan solèy ou sou sa.